premye kategori de moun y ap depòte se moun CBP. Y ap frape CBP anpil wi samdi wi, dlo beni wi. Se souse y ap souse moun. Bon, ou wè sa m ap di nou an, nou gen dwa pa dakò avè m, n ap di m rayi. Daprè yon ti sous yo ban mwen, moun yo pa vle kite yon moun ki pase nan bòdè a nan peyi a. Kote w ka wè moun Biden yo, yo fè yon ti poze sou li, men moun ki pase nan CBP yo, m di nou sa, nou pa gen yon jij ki bloke anyen pou nou. Gen moun ki pase la nan CBP la, dlo beni ap vin kòmanse pran nou, paske se 7 jou yo ba nou. M pa ka nan ba nou manti. Samdi dlo beni se li k ap fè, vandredi ap fè nou 7 jou. Samdi dlo beni. Paske ban m di nou bagay, la ou ka wè yon moun ki pase nan Biden la, moun nan pase nan Biden la, yo ka pa menm okipe l menm, paske at least jij an fè yon ti pase men sou bagay non. Ou konprann sa m di w lan? Epi la k ap fè. Men mwen, mwen di nou, bagay y ap kòmanse samdi dlo beni. Ok? Mwen m pa pral nan ba nou manti. Pral nan ba moun manti. Po, gen nan moun ki fè azil, yo p ap menm rele w nan kot menm. Gen anpil moun ki fè azil, yo bay menm istwa yo.